Nan videyo sa m pote pou ou pazapa kisa moun yo fè pou yo jwenn randevou nan moman sa la. Piske CBP One aktyalize, nouvèl vèsyon CBP One sa li mache avèk yon sekrè, li mache avèk yon teknik ke moun yo fenk devlope la. Teknik sa fenk vini, se pou sa mwen pote l pou ou nan videyo sa. Konsa ou menm tou w ap ka aplike l nan kont CBP One ou an. Konsa ou menm pou w kapab jwenn randevou pa w la pi rapid toujou. Premye bagay w ap fè se rantre sou aplikasyon CBP One ou an. Lè w fin rantre sou aplikasyon CBP One nan, ou fin login sou li, ou fin rantre email ou, ou fin rantre modpas ou sou aplikasyon CBP One nan, ou konekte l. Lè w fin voye kòd GCODE pou ou, ou fin otorize, tout bagay fin oke. Apre sa w ap bezwen pou aksepte. Lè ou fin aksepte, ou prale sou Travel oubyen Viajero. Lè w fini, ou prale sou Land Tierra. Lè w fin antre sou li, w ap kontinye, w ap pran premye pati a nan sa. Apre sa, la, youn nan bagay ou sipoze konnen, si w se Ayisyen, ou pa sipoze pran kreyòl ayisyen. Ou sipoze pran anglè. Se sa tout moun yo fè. Yo pran anglè epi ou kontinye. Lè w fin kontinye, kounye a, sa k pi enpòtan, se sa m pral montre w kounye a la. Kisa yo fè? Lè yo rive nan pati sa, yo pa kontinye non, ou kanpe la. Men ou sipoze fè tout sa yo avan 8 è la, avan 9 è. Pa egzanp, si w ap pran lè a 10 è, ou sipoze fè l nan 9 è. Si w ap pran a 9 è, ou sipoze pran l a 8 è. Ou prale nan paramèt telefòn nan, w ap prale nan aplikasyon. Kounye a, lè w rive nan aplikasyon, ou pral chache CBP One. Lè w fin chache CBP One, ou fin jwenn li, w ap klike sou li. Apre sa, w ap bezwen chache, w ap chache memwa, estokaj. W ap chache estokaj. Kounye a, lè w fin jwenn estokaj, w ap bezwen vide le cache. Sa vle di, kache pa m nan la li, kache pa m nan 713 kounye a la, m bezwen vide kache a pou m fè l a 0. La m gentan vide l deja, kounye a li a 0. Lè w fin fè tout sa yo nèt, ou bezwen retounen sou aplikasyon CBP One ou an. Kounye a lè w rive sou aplikasyon CBP One nan, ou ka kontinye kounye a la. Ou ka kontinye fè tout pwosesis yo nèt. Se sa moun yo fè kounye a la. Teknik sa, li vrèman mache. M pa mande pou w kwè ladan l non, men anpil lè k ap jwenn, anpil moun k ap jwenn randevou kounye a, k ap jwenn lè, se sa ke yo fè nan semèn sa menm. Se sa yo, se sa ke yo fè nan moman ke m ap pale avè w la menm. Se sa yo fè. M pa mande w pou kwè ladan l, men piske l fonksyone, e m jwenn prèv ke li fonksyone vrèman vre, se pou sa ke mwen fè videyo sa. E majorite moun k ap jwenn lè kounye a la, se paske yo pa ayisyen. Nou pa tande yo nan kominote nou an. Se sa k fè nou ka pa kwè ladan yo, nou pa jwenn enfòmasyon sa yo nan kominote nou an. Paske pa gen yo vre. E majorite moun k ap jwenn lè nan fason sa yo, se Kiben, Venezuelyen, avèk yon pakèt lòt nasyon ankò. Se pou sa m vin avèk videyo sa. Si ou renmen videyo sa, si enfòmasyon sa ke m ba ou a, ou twouve li bon, ou twouve li fè sans pou ou, mande pou like videyo sa kounye a, pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, e abòne avèk chanèl sa, e kite yon grenn kòmantè pou nou. E n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo CBP One.